Mezanmi bonjou, bonjou, bonjou sèm, frèm yo, kijan nou ye, nou trè byen ak Jezi, ou konnen nan Jezi, nan Jezi pa gen, pa gen pann, nan Jezi ka fè tout bagay. Mezanmi, eskizem wi, eskizem. Kounya yon ti kote m kache la poum fè yon ti pale avèk nou. Paske m se moun ki gen, ki m toujou nan yon kachòt, toujou nan yon kachòt, kèlkeswa sa k genyen an, epi m oblije asepte l. Epi m oblije asepte li. Ane sa, ane sa fè m 30, 50, 57 an maryaj. Sa mari m di se sa, sa l di se sa. Se konsa bagay la te ye andeyò lontan, andeyò lontan se ou marye se ti fanm deyò a ou ye. Tout fanm te mèt antre ou men w lan fè manje w lan sesi w lan sela pote vini. Moun nan se yon wa l te ye lakay li, se yon wa l te ye pa janm jwenn moun di l non. Pa fè sa, sa pa bon, nou fè l konsa, nou fè l konsa. Mezanmi, gen defwa bagay la vin twòp. Mezanmi, nou menm ki deyò a, nou menm ki deyò a, k ap se yon gason k ap sibi konsa, ka se yon fi k ap sibi. Gason sibi konsa tou. Paske gen de gason k ap travay, ki dwe vini lonje chèk la ba madanm nan. Landemen maten, li mande madanm nan pou l fè yon bwat poud timoun. Pa genyen. Madanm nan dwe pran zanmi li, desann lavil, se just Depanse, achte flè, mete lan kay, chanje rido, ba se pa fanm sèlman non k ap sibi. Men mwen m pa t janm konprann. Se pa lè yon gason tire kou sou ou sèlman l abize w. Li ka kenbe w an otaj pou w pa janm pale. Moun nan, si moun nan antre la, se vini mwen menm m prepare bagay voye sou tab. M bon pou sa. M bon pou sa. Men, pa gen moun ki konnen frè a vrèman. Mezanmi, m ap di sa la, se pa vle m vle pale, se pa vle m vle di sa. Aprè 30, aprè 57 an maryaj, se pa moun nan m vle avili, li pa gen yon bon moun li ye. Li pa gen anyen m fè tout tan sa, m fè pitit avèk li, bay sa yo, nou pran tout tan sa. Kounye a, m se Ozetazini nou ye, m te an Ayiti, Bondye di m retounen isi, sa pa sa frè a ap mouri. Depi frè a vini, frè a ap malad. Bon, ou konn Bondye, Bondye, Bondye pa gen, pa gen, pa gen towo ka Bondye. Depi w towo, Bondye ap mete w chita. Bagay, gen de bagay ki bezwen sòti. Twòp moun ap soufri. Twòp moun ap soufri. Mwen menm lò m rete m kriye, m wè fò m ta chante tout la sent jounen. M pa ka chante, m pa ka di alelouya, m pa ka di beni swa Letènèl. Legliz m ale, l pa al ladan. Kounye a m gen 43 zan, 43 zan, depi an 83 m ap mache lan yon legliz. An 83 m ap mache, li pa janm, li t al legliz la lè m t ap prezante timoun sou chè ak lè l te gen de sè mouri. Legliz m ale pa pral ladan paske m pale twòp, m danse twòp, m vole anlè twòp. Men se mwen k konn sa Bondye fè pou mwen. Se sèl lè m legliz m gen jwa. Lè m legliz m gen jwa, kè m kontan. Paske m mèt fè jounen lan kay la, m pa gen moun pou m pale, mari m toujou okipe. Li toujou okipe ak moun, bagay. Mezanmi, lajan pa fè moun non. Lajan pa fè moun. Se sa fè gen chante m renmen anpil. Chante m renmen anpil. 95 kreyòl m renmen l anpil. Mwen pito, mwen pito gen Jezi pase tout bagay. Pase gwo lajan, pase renome. Paske amou lan kè a, amou lan kè a pa gen anyen k ka bay li. M fè tout sa pou m fè ak frè a, frè a gen 7 mwa malad la. Se mwen k twalèt, se mwen k pipi, se mwen k lesiv, se mwen k manje. Gras pou mwen m te gen yon pitit fi ki ka ede m monte desann. Mwen menm m pa konn anyen kreyòl la, m konnen m pa konn anyen, men m pa konn fransè, m pa konn angle. Kote m rive kreyòl la m pale. Mezanmi, tanpri, tanpri, nou menm k ap sibi, pa tann tout tan sa yo pase. Reveye lan dòmi. Paske sa se yon gwo soufrans li ye. Se kounye a m wè se, gade, Bondye vle pou m pale, pou m pale, gen moun k ap soufri. Gen fi k ap soufri anba men mari yo, yo pa gen lapawòl, kè yo kontan lè yo deyò sèlman. Mwen menm, menm zanmi m pa t genyen. Depi lè kay la plen moun, plen zanmi, fi bagay vini, mwen menm se fè manje voye vini. Pran timoun nan retire kò w. Si w vin lakay mwen jiskaprezan, ou pa ou pap janm jwenn yon ti foto mwen menm avèk li ak timoun nan yo. Si foto pral fèt la, pran pitit ou al fè foto non. Se pou moun lè moun antre nan kay la pou yo pa wè l gen pitit li, gen madanm li, di se ak sèl l abite. Mezanmi pawòl la yo anpil. Pawòl la yo anpil. E pawòl la yo lou, yo kritik. Men lè m ap di sa, e pa di m di se yon lougawou li ye, se yon dyab li ye, moun nan se bon moun li ye, m marye avèk li, rete avè l, bagay de paran te fè, paran ki te fè tout bagay sa yo, so, bagay lontan, andeyò, ou konnen. Ou menm se madan marye w ye, ou se metrès, ou deyò pou prepare tout bagay. Mezanmi, m ap kite nou la wi. M ap fè ti pale avèk nou. Si nou, si gen yon moun k ap soufri, fè yon lòt konnen. Tanpri, pale avan l twò ta. Pa kite, pa rete, pa kite, pa kite pwoblèm nan touye w, paske Bondye kapab. Kounye a Bondye mete l atè, e mwen k ap fè tout bagay. Yo ale m pwoche kote l, non pa manyen m, ou gen mari w, ou gen nonm ou, sesi sela. Si m ouvè bouch mwen, l ap fè yon bagay, m di non, oo! Li pa janm jwenn moun nan vi l ki di l non pou yon bagay. Sa l di a, se sa. Si l di l ap leve la, li pa menm ka kanpe non. L ap leve la, li, lè mouche sa a tonbe nan men mwen, m konn fè 3 zèdtan m ap goumen anba l anvan pou m resi trennen l pou m leve l wi. Men l pa vle moun konn anyen k ap pase. Mezanmi, tanpri souple, tanpri souple, tanpri, tanpri, pale anvan l twò ta. M kite nou la wi, n a fè yon ti pale ankò yon lòt lè.